M ap pwofite remèsye tout moun. E ou menm ki poko fè sa, m ap di w, envite zanmi w, fanmi w, mennaj ou, abòne ak chanèl lan jan m te di w lan, ou ka gen chans jwenn pi bèl videyo sou li. Jodi an mwen vin pale nou de 4 bagay ou dwe fè avan w chwazi yon moun pou fè vi w. Pandan jenès ou, gen 4 tip de moun ki vle antre nan vi w. Premye moun nan, li vini pou l swiv ou pou l wè si l ka rete. Gen youn ki vini se pou enterè. Twazyèm nan vini, li renmen w ak tout kè l, li vle fè vi l avè w. E gen youn ki vini, se pou l gaspiye w. Mes amours, tout jèn ta renmen gen yon fwaye pou fanmi yo a byen mache, pou yo santi yo alèz nan relasyon yo a. Men, mwen pral pale nou de 4 bagay ou dwe fè avan ou fè chwa pa w la. Premye bagay ou sipoze fè, se mete Bondye okouran de chwa w ap fè an, de moun ou vize a. Paske, si ou chwazi selon ou menm, li ka yon pwoblèm pou ou. Se fè Bondye ba ou direksyon de moun w ap chwazi an. Dezyèm bagay ou sipoze fè, ou sipoze gen chwazi yon moun ki genyen menm fwa kretyèn avè ou. Twazyèm bagay ou sipoze fè, se fè deskripsyon stil de moun ou renmen an, kòman w ta renmen li ye, kijan w ta renmen konpòtman li ye. Pa fè pèsepsyon paske pa gen moun ki pafè. Katriyèm bagay lan, se fè rankont ak stil de moun ou bezwen an. Ki kote ou ka rankontre stil de moun sa? Pa koute moun k ap di w li pa gen tan, li pa gen pasyans. Epi ou menm ou fè yon chwa selon ou menm, ou pa pran tan w pou analize moun nan. Se tann, pran tan w pou analize moun nan, pou konnen moun nan, pou wè fason moun nan, pou vire moun nan, pou tounen moun nan, pou kapab wè èske moun sa kapab fè vi w, ou kapab fè vi w avèk li. Moun ki renmen w vrèman an ak tout kè l lan, li vle fè vi l avè w lan, menm li menm l ap bezwen aprann konnen kiyès ou ye, l ap bezwen konnen ki moun ou ye, l ap bezwen fè analiz de ou menm. Mes amours, avan nou fè chwa nou yo, se mete 4 bagay sa yo an evidans pou nou pa tonbe nan erè. N ap pale nan yon lòt videyo, mèsi dèske n t ap gade Princess lan. Pa bliye abòne, bye!